bèl non a fanm. Nou konn kiyès sa deja, se aktris nou an Lovena ki pase envite nou nan yon gwo bout tonton casting ki gen pou l fèt pou yon nouvo feyton ki titre L'Ambitieuse pou sèlman 1000 goud. Ou menm ki ta renmen patisipe ansanm avè nou, rele nou nan nimewo sa, 36 83 31 13, 47 85 16 40. Kisa w ap tann pou vin jwe avèk aktè prefere w la? Tchao! Waw! M te santi sa. Depi si lè m ap vini an. M te santi fanm nan pa ka pa reponn mwen. Waw! Ok, mèsi. Ebyen m pral ale la, paske kè m kontan la. Fò m di patnè m nan sa, lòt patnè m nan sa. Gen fanm nan. Ah, ak kote Sabine te al nan jan an? Fanm gen savèt kounya, vèt lage tout kote menm. M ap peye pou sa. Ouch. Oh, mèsi Senyè. Ouch. Fanny! Fanny! Wi, madam. Vin pale w. Ala yon bèl ti rad m achte pou nou. M pa achte l pou nenpòt moun ki vin travay bon. E vye Fanny sa k vin jwenn ti rad la. Ay bon baby. Mwen pa gen bon sant menm non. Bon ti rad santi bon, bèl ti rad. Alo. Kote w kanpe la limena? M soti devan baryè a m pa wè w. An, vire devan? Ebyen ok. Bonjou madam, men mwen madam. M ba nou non. An an, sa sa ye la a? An jip m ap ranje sou mwen. An an, bon, pi bòt ka ranje depi lòt bò isi mwen pou ranje la. Bon, m di w ti rad wi. M achte e pou pou m al legliz madam. Pou travay, pou fè travay mwen sa nan ki lòt ki bò pral legliz. Oh madam, bèl ti rad sa w ban mwen madam, e pou m al legliz m achte. Pou m konnen w pa konn wè bèl bagay nan vi w. Men sa, pou travay li ye. Madam yon bèl ti rad konsa madam ou pa ka Demwazèl pran rad la pou travay ok. Mèsi. Epi e avèl pou fè manje m pa vle w al fè manje moute e sou foum nan avèk eta e bay sa yo sou ou. Al metel sou ou pou wè si lap fè w byen. Mèsi. Lap fè w byen lè ou pa konn wè bèl bagay men w granmoun bon vye rad granmoun sou ou. Ay bagay grann ou te mouri kite pou ou. Sa k gen la limena? M la wi. Oh oh, kijan w reponn mwen la? Oh, kòman w te vle m reponn ou? Pandan depi avè m gen randevou bon mwen lajan, ou pa janm pote l ban mwen. Oh, ou konnen mwen menm devan lajan m pa annafè ak moun. E kwè m te di w vin dèyè l lakay la, ou pa t ka mache w vin dèyè l tou? M te oblije al dèyè l lakay ou, ou pa konn kote m rete tou? Ah, sa vle di si m pa t mache avè l pou ou la, e kouman w pa t ap vin fè zen avè m la? Enben antouka, ban mwen l non. Men mwen limena. Sa sa ye? Oh oh, sa sa ye lajan? Lajan? Non, non, m pa kwè, m pa kwè. Pa di m ba w gwo 20 000 goud nan kòb la pou w ta vin twouve l twò piti la. Wi, li twò piti, cheri doudou. Paske mwen, m konnen bagay ou te sezi kay Lovena, li vo lajan. Li vo lajan? Wi. Pandan ke si yo te kenbe m, kiyès yo t ap bay bra kale? E mwen wi yo t ap fout dife sou mwen. Pou dwèt long ou yo t ap fè sa? Ebyen, an, pou dwèt long mwen yo t ap fè sa, epi kounye a w ap vin fè diskisyon avè m pou lajan? O, o, m pran sa m vle, m ba w sa w vle, e mwen ki te vòlè l. Pandansetan, w konnen kòb la se pou m achte yon telefòn, ou menm w achte iPhone. Ebyen, Sa ka achte iPhone? Apa w gen telefòn nan men w? Sa e pa pou mwen li ye, se yon zanmi ki prete m li lè mwen pa kanpe sou anyen. Ebyen, degaje w al achte yon telefòn a sa, o, mwen menm m achte sa m vle, e dayè afè m de pou mwen. Frè, sa m pral fè ak sa la? Sa m pral fè ak sa? Kòkòt, sa k ap fèt menm? Poze w menm. Ah, m poze m pitit. Sa regle menm? Ou konnen m la, e ou menm? Pitit, ou konnen sitiyasyon peyi sa, pitit. E poze sèlman. Fò n ta poze, pa gen ankò non n ka fè. Pitit, ou pa mande m koze, m gen zen pou ou. Li ban mwen pitit. Ou sonje m t ap pale w de Angelo, ke l t ap koze ansanm avè m? Wi. Pitit, Angelo tèlman konvenk mwen, li konvenk mwen, anfen m pa wè kisa m ta di ke wi, m oblije reponn li, m di l wi m renmen ansanm avè l. Oh, pitit, m tèlman kontan pou ou. Pitit, ou pa ka kontan pase m. Paske moun m te panse l te ye a, epoutan se pa sa ditou ditou. Oh, pitit, lè w te pale m de li a, m te anvi di w sa wi, men ou konnen, jan ke ou t ap pale m de relasyon ou te genyen, jan nèg la annik pati l kite w, epi li menm jan ke m wè l, m wè li te yon bon bagay, m te di w sa men, Ou pa t vle pou m te pran sa mal? Wi. Enben pitit, ou konnen, ou t ap toujou ban mwen konsèy, ou t ap toujou mete m nan yon vrè chemen. Ou pa t ap ka fòse m tou. Ou te ka pwopoze m sa, se vre. Epi mwen menm, m ta pral di, a, kòm m gentan wè kiyès li ye deja, plis ou menm ankò, ou vin di m li bon moun. Epi m t ap jis reponn. Men, m pa ta ka kouri m ansanm avè l konsa. Ou konnen m pa t vle di w sa pou w pa panse yon move zanmi m ye. Pou jan sa te pase pou premye fwa. Antouka fi, m satisfè, mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, kounye a, nou kite dosye sa, pitit, ann pran lòt dosye. Sa k pase? E, m te kontre ak Herve la, wi, pitit. Sa l te di w menm? M rankontre avè l, m pale avè l. Li di m tout bagay te byen pase, bagay sa yo. Sof ke li di m, li genyen pou l ale lakay li a. Kounye a li di m, o kisa m wè fi a renmen, bagay sa yo pou l ta achte pote pou li. Sa w di? Ou konnen e flè manzè renmen anpil, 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 anpil. M di l pou l achte yon ti flè pou l jere jèn jan. Ou wè kounye a, wè si l bon, ap fè nou de kou. Sa fè nou de kou. E m tou di l konsa fòk li tou bon nan ale lakay li a. Nou pa gen lòt ankò. Apre sa, paske tout lòt sòti yo se byen pase, se bagay moun renmen ki pou ap pale. Men vwala. Men kounye a, bon m di w, piga Kev al jere bagay tèt anba non. Non, m pa kwè. Paske mwen menm, m annik wè s on dosye k annik konfime. M konnen nou p ap fè zewo nan sa vre, pa gen zewo nan sa. Konfime, cheri doudou. Antouka, mwen m kwè nan Kev ke tout bagay ap byen pase. Byen pase. Paske m gentan byen pale avè l, li dakò e l aksepte e tout bagay ap konkli, cheri doudou. Antouka, n ap tann dezyèm sòti a pou nou konnen kisa n ap fè. Kisa n ap fè. M gen pou m ale avè l wi kanmenm. Men mwen wi madam. Oh, Mena, ou fre. Men lage l non pou mwen. Ou fre wi, vire dèyè mwen. Kounye a ou pa wè w kòmanse pran bon van isit la, gade gade bèl ti rad ou. Madam e pa bon van madam paske m te gen rad sou mwen deja. Kot sa k te sou ou a? An vye bagay grann ou te mwen ki te pran li te sou ou, epi tou m wè bagay ap trennen atè la ou pa wè yo? Madam m wè yo, ou konnen. Epi tou m leve m wè kòmsi m wè tout kay la lèd. Madam m leve bonè m gentan lave veso deja. E vre? Wi madam. Epi madam a ki sòs ye mèb yo? Ah ok, Sabi ap ba ou pase nan men Sabi li ye. Epi tou mèt ale al fè manje. Epi epi konpòte w pwòp wi, kòm m wè rad sa pa mal sou ou. Wi madam. Dani, dezyèm sòti a m pap la. Se ou k prale, tout bagay sou kontwòl ou. Se ou k pou rele m pou di m tout sa k tonbe. Ou pa bezwen enkyete w. Tout bagay ap sou kontwòl. Ou konn tande tout bagay ap sou kontwòl, byen pase cheri doudou. An pasan cheri doudou, fòk rele Kerv pou w ka pale avè l, pou nou ka jere tout bagay. M pa gen pwoblèm non pou m rele l men ou menm tou fò w pale avè l tou. Ou pa ka kite tout bagay e mwen k ap jere l o o. Pa enkyete w m ap fè sa. Ebyen ok. Men m pa rete non fi. Ebyen ale non. M gen kontan wè w. Ebyen ok. Ok limena. N a pale. Ok. Dakò cheri. Di m non, li poko envite w sòti? Kisa? Pa envite sòti? Ou konn nèg Pòtoprens konn bay piyay? Kibò w prale menm? Pitit, li pa di m. Li pa di m ki kote. Li jis pwopoze m pou nou sòti. Men premyèman, li te di m konsa pou m al lakay li. Ou konnen, nou fèk renmen avèk moun nan. Ou pa ka kouri al lakay li konsa. M di a non, twò prese, m pa ka al lakay ou. E sa k fè li vin pwopoze m sòti a. Ou konnen, m ap fè ti kapris, ou konnen fanm pitit. M byen sou sa wi. Paske konnen, m te nan relasyon avèk Kiki, li pa t janm envite m sòti. Kounye la, m jwenn yon chans konsa pou m pa pwofite. Menm lè m ap fè ti kapris, se vre, men m byen sou sa pitit. Pitit, e fi nou ye pitit. Ah, pitit. Pa gon fi k pa renmen sòti non. Dat m pa fè ti sòti. M pa konn depi kilè non. M kontan pou ou wi. M byen renmen ti relasyon sa wi. Pitit, mèsi anpil. Oh! Nou poko gen anpil tan ansanm, m kontan pou nou. Pitit, ou konnen. Ou te vle sa pou mwen, e mwen menm tou, m te byen anvi sa. M kontan anpil pou ou. Ki moun sa k ap anmède m la? Alo? Non, m pa lakay la non. Yon bagay m rive pran nan makèt lan. Ebyen oke. Dakò. Mami, Chérie. Ou voye dam sa pran twal nan menm. Kiyès li ye? Pran twal bay pou l eswiye. Ale non. Al fè travay ou non. M chita travay ou. Chérie, kòman w te pase nwit lan? Humm? Trè byen wi manmi, e pou ou? Byen gras a Dye. Baby, ban m di w, ou pa wè m pa t reveye w maten an? E sa m wè, ou konnen m pa renmen lè w pa reveye m. Men cheri, m pa renmen lè w dòmi konsa. Lè w dòmi konsa, ou fè kè m tèlman sote, ou fè kè manmi sote cheri. Humm. Men manmi, dòmi an bon. Mwen konnen sa. Pou konsènan de dam nan, ou wè la, se sèvant lan. Oh manmi, poukisa w pran sèvant lan? Wi cheri, m oblije paske tout la se tout mwen k ap fè tout travay pou m prepare w, pou m voye w lekòl, pou m al nan, pou m al nan biznis mwen, pou m fè tout bagay cheri, bagay sa yo twòp mwen lè m vini pou m fè manje. Lè konsa m pa konn si w byen manje ou pa. Ou konprann se poutèt sa m pran moun nan. Ben ok manmi. E m te mande Dani yon moun, epi tou l mennen dam nan. M kwè Dani p ap ban m move moun. Se yon bon timoun Dani ap ban mwen. Oh manmi! Jan sanm pale ansanm avèk Dani epi tou se li menm ki voye yon moun pou ou. Cheri kisa w gen a Dani? Dani pa gen Dani son bon moun li ye. Mwen m pa vle moun ki pou vin fèm pase mizè non. Cheri manman w la pa gen moun kap ka fè w pase mizè non. Kay sa se pou ou li ye se pou mwen li ye tout sa w wè la e pou ou yo ye cheri pa gen moun kap ka vin fè w pase mizè la non tande cheri. Ann ale m al prepare w pou al lekòl. Pitit pitit, m byen bezwen bagay nan makèt la, ann antre pran l avè m non. Konsa tou pitit m byen gon ti zen pou m ba ou. Ann al non. Jan m wè madam nan konn chita sou bagay sa. Ban m eseye mwen. Oh! Zanmi, e pa ti dous bagay sa dous non. Madam nan gen rezon alèz konsa. Ban m fè travay mwen, m fini pou m al fè. M al nan mache a. Oh oh! Gade yon sèl gwo telefòn. Madam sa genlè gen mwayen. Madam nan tèlman gen kòb, kounye a l achte tab pou l met telefòn nan. Humm, li genlè gen kòb wi. Oh oh. Yon gwo telefòn konsa, telefòn nan gen 2 ti piti akonpanye l. Gade, telefòn ap gaspiye. Bon, pitit, m kontan anpil pou ou, wi. Mèsi, madanm. Bon, konsèy m ap ba ou, se met tèt ou ansanm avè l pou nou viv ansanm, pou nou yon modèl pou lòt moun yo. Epi pa okipe lòt moun, pou pa fè nèg la fè jalouzi w, paske ou konnen gen nèg ki jalou anpil. Anpil, anpil. Epi sa m ap di w, gen chans ou pa jwenn de fwa. Sa vle di grenn sa w genyen an, kenbe l di manman pou lòt pa pran l. Se sèl sa m te ka di w. Kenbe la. Mèsi anpil cheri. Mèsi pou konsèy yo. M gentan konn sa. Mwen menm m t ap jwenn yon bon konsèy nan men w. Mèsi anpil. M satisfè. Mèsi anpil, anpil, anpil. Mwen tou wi pitit. M tèlman kontan pou ou. Kounye a pitit, sa w vin dèyè la menm? Ti bonbon sa wi. Paske m tèlman renmen l, manmi m konn achte l pou mwen, m wè l pa achte l ankò. M oblije pase pran l. Men m gen kòb menm, ou vin fè bouch mwen kouri dlo la. Ah, pa okipe w pitit, tout bagay sou kontwòl. Ban m ba w zen an non pitit. Te kwè manman m pran sèvant. Oh, sèvant, sa pou l fè li? Li menm ki konnen. Oh. Ah. M tèlman bagay sa, epi kiyès ou konnen t ba li l ankò? Manman vòlè Dani. Oh, ale a pou l ka vin fè w pase mizè wi. Pase mizè? Ki bò? E pa devan je m nan la. Enben, m p ap rete non. Mèsi anpil paske chak fwa m pwopoze w yon rankont, ou pa janm refize m. Mèsi anpil. Mwen konnen pitit, m te di w m ap toujou la pou ou. M konn sa, mèsi anpil. M p ap rete non, mèsi anpil. Dani sa. Oh oh, kòmsi m tande n ap site non men pa pitit Lovna?